Gad on tenten, epa manzè pa janm li mesaj la, gad on tenten. Li gentan konn ka woule m nan farin. Gad on tenten men. Kyèt. Mwen pral kòmanse dòmi. An kiyès m ta al manje la? Ok, m konn sa m ap fè. M pral tcheke kay Miray paske misye toujou ap fè manje li menm. Vagabon sa toujou gon bagay l ap prepare menm. M pral tcheke misye. Ayayay! Kyèt! Se sa sa manke m. Ouh! Zap tibidi, zap tibidi bim bom. Se, yo la pran kouran. Zap tibidi, zap tibidi. Se, la vin manje diri sa la, aswè sa, sòs sa. E mwen k konn sa m pral fè la. Ala bagay papa. Bagay serye. Fò ta di son alam yo ni sou yo. Se pou ap fè manje. Yo toujou konnen, jodi a la. Pa gon moun k ap vin nan sa. Kisa misye ap fè k fè vin bonè konsa menm? Monchè, misye genlè ap travay yon kote menm. Yon kote misye ap travay la, misye ap byen byen pase. Misye te remèt ou kòb la? Non monchè, misye pa janm peye m non papa. Ah, misye anraje. Tèt chaje mesye. Sa w di m la a? Mwen m panse misye te remèt ou kòb la. Non monchè. Yo, se pa patnè m sa? Men patnè m ap pase la. Ti rasta, ti rasta. Apa m pa janm wè w menn. Tèt chaje menn. Kote w prale w prese konsa menn? Yo, kote yon ti fanm m pral la frè. Tèt chaje. Ou konnen. Monchè sa fè lontan m pa wè w menn. Ou konnen. Monchè, n ap pale baz. Non mwen, on ti kras prese menn. Gade, non monchè w pa ka ale konsa monchè. Sa k gen? Men kote w prale w prese konsa? N ap pale monchè, m ap di w kote yon ti fanm m prale menn. Yo. Ou pa rete non? N ap wè frè. Sezi menn. Misye pa janm fè m sa non menn. Kisa? Kòman misye fè prese konsa menn? Pa pale monchè. Kisa? Yo, misye se yon nan nèg. Se yon nan nèg ki pi visye sou zòn nan. Pa betiz la bagay serye menn. M ap di w la, se de manje misye ap mache. De manje misye ap mache lakay nèg yo la. An, ou serye nan sa w di a? Bon, se yon nèg m konnen byen menn. Tèt chaje menn. Monchè ann ale tande papa. Baryè misye fèmen. Manje a pare la, m pral manje vant deboutonnen. Kòman malè fè viv? Woy. Kyès? E pa la. E pa la. Ban m pran asyèt. Woy, kilè? Woy, se la asyèt. Kiyès sa? Yo, ti rasta frè. Woy frè. Misye, bon poko, misye menm genlè li abòne avèk chanèl kizin sa. Pa gon lè wap fè yon bagay pou misye pa. Monchè, ou mèt tann mwen deyò a map vini. Ok. Twòp radòt, jodi a chat konnen rat konnen barik mayi ap ret yon sèl kouti nan mi an. Sa m ta fè la? Ap ret yon sèl kouti nan mi an. Twòp radòt. Sak pase? Yo! Pou map vini menm si l rale nan pòt la. Banm di w non menn. Bon kote m vini w, jan w pa menm vin pale avè w. Sa w gen pou w di avè m? M di w map vini w fin anraje nan pòt la. Bon ban nouvèl Darline menn. Ki Darline misye ap fè vin pale la? Monchè w konn sak pase jodi a m pa vin sou sanm la tande frè. Ah monchè ou pa menm vin pale avè w monchè. Ou pa tande w di w matonye menn. Ayiti menn. Sak rele makonye misye ap pale? Matonye m di w monchè. Ah monchè m pa konnen bagay m pa. Kote m ye la? Kòman nan bagay makonye misye ap pale m la? Monchè banm pati pati m tande frè m. Ah bon e kote m vini monchè? Banm di w banm sa w di w la anndan monchè. Ebyen misye se yon giyo li ye menn. Bon m di misye m pa sou pale misye ap pede di. Se yon bagay m vin di w wi menn. Se yon bagay m di w m vin di w wi menn. M pa ka di w li lè w pa konnen yo di w rache a gen zòrèy menn. Kyèt manman m pran. Monchè, ou wè lè m te Ayiti? Ki bagay Ayiti misye ap pale la? M di w Ayiti fè cho anpil wi menn. Isi fè cho tou menn. Krazè manman m te gon kay an twòl li konn li konn pran trèt li dekouvri kay la pou tou jan l leve. Ooh yow ann antre monchè yon bagay map di w monchè. A ki bagay antre misye ap fin pale m la menn monchè m di w sòti map sòti. Sa move pou kisa la menn. Yon bagay map di w monchè ann antre pou Monchè konn sak pase ou mèt tou manje manje a la m manje w te bezwen manje l manje l. Ah! Yon manje cho te fè misye ap depale konsa? Gad yon kaka, manman l gen kay tòl, Ayiti cho, sa pral vin fèt nan vant mwen. Pase!